Ok, la ou mye pase, ou pase pi byen alò. E donk, ou t ap pote presizyon pou nou. Donk, ou pa blese veritableman, ou pa gen mak blesi bò figi w. Non, non, non. Ok. Premye bagay m ap di, se ke sa ki rive la, li pa yon aza. Paske pa bliye ke yè, mwen anonse depi yè sou paj Facebook mwen, ke m ap prezan nan manifestasyon sosyete sivil la. Fò pa bliye ke m pa janm al nan manifestasyon politik k ap fèt yo, paske mwen toujou estime ke politik la pran an otaj revandikasyon sosyal yo. E pou mwen menm, se te yon mank a ganye pou bagay la, kòm de fèt, ou wè kijan mouvman an kraze. Paske m te toujou kwè ke fòk mouvman an rete sosyal, kit aske l vin radikalize pi devan. Donk, lè m anonse sou paj mwen ke m ap prezan, e bizaman jodi a, m tande pa gen okenn lidè ki prezan. E jodi a nan kad manifestasyon, alòske m tande tout nan radyo te di y ap la. Donk, lè mwen rive, nou kòmanse mach la depi pratikman zòn anba limyè lali a. E se te bèl akèy, anpil akolad, eksetera, yon pakèt zanmi kontan wè nou, eksetera. Epi lè nou pral rive nan zòn, m ta kapab di, imigrasyon, un peu plus haut, epi gen de twa ke m konnen, ki se de patizan Moïse Jean Charles, ok, ki yo menm kòmanse ap voye pawòl piman bouk, e ke, ou konprann, nou pa vle Jovenel ale, bagay sa yo, ou trayi lit la, eksetera. M pa okipe yo. E sa kòmanse vin gon debi de afwontman, paske m te gen anviwon yon ventèn moun avèk mwen, avèk mayo ODEP sou yo, paske nou kwè ke batay pou la, kont la kòripsyon se yon batay qu'il faut mener. Epi, bagay la vin kanpe la, epi pi devan, ebyen, pral veritableman genyen yon gwoup, m ta ka di, yon dizèn de nèg, m ta kapab di ki byen, m ta kapab di planifye pou te vin agrese m. Bon, nètès, m ta kapab di, nèg ki avèk mwen yo, anpil moun, lòt kanmarad manifestasyon an, ki fè ke yo pa rive vrèman fè sa yo te gen pou fè a. Men sepandan, mwen konnen se yon bagay ki planifye. Se yon repons ke Moïse voye ban mwen nan manifestasyon an, malgre mwen menm m te ekri l jisteman pou m te mande l pou yon ti repo, e m ta kapab di pou kesyon sante l. Mwen te wè sou Facebook a de moun ki trè pwòch misye ki te montre ke yo pa dakò avèk lèt la. E m pa t kwè ke yo ta pral rive nan sitiyasyon pou yo ta vin tante agrese. Mwen di tante paske yo pa rive mete a egzekisyon sa yo te vle fè a. Donk, jounen jodi a, li klè, se ke le sektè dit démocratique, donk nou montre ke l pa demokrat. Paske mwen gen dwa gen yon pozisyon niyanse sou sa k ap pase anndan peyi a. Donk nou kwè ke sa se inakseptab, nou denonse li e nou estime ke sa montre ke feblès mesye yo. Dayè m tande gen k ap di nan manifestasyon an pou yo kraze mouvman an, nan sans ke mwen menm mwen pa angaje m pou le départ de Jovenel Moïse. Mwen, mwen te klè sou pozisyon m, mwen di ke mwen menm mwen poko nan demach sa a. Donk mwen menm m panse ke se inakseptab. Donk se vre ke yo pa te fè rive pase a egzekisyon sa yo te gen pou fè a, men se li klè ke se un coup monté, men malerezman ekip ki t avè m lan te pi fò, se fè ki fè rive a ki, bon, pa gen tan rive. Donk la, ou menm, ou klèman idantifye endividi sa yo, ou di ki se de pwòch ansyen senatè Moïse Jean Charles. Tande, se de moun ke m konnen, e mwen konnen gen yon reyinyon ki fèt yè swa pou planifye kou sa. Aktyèlman, mwen pa konn. Se menm bagay ki te pase Akayè, mon chè. Akayè, m al Akayè, mwen te konnen ke Moïse, li te voye yon gwoup nèg, li ba yo, li peye de gwo kamyon, nan anviwon senkantèn de nèg, yon santèn de nèg, al pran mwen. Kòm mwen menm m pa janm pran nan defi, e kòm mwen konnen ke m gen soutyen yon majorite moun nan lari a, m te deside m ale Akayè, yon kou te la. Ebyen, te gen yon tantativ pou ta agrese m. Erezman, m te gen ekip pa m avèk, epi anpil moun ki anndan sal la pa t dakò ke sa rive fèt. Donk, mentnan, kòm ou idantifye moun yo, ou wè yo, ou te gen enfòmasyon ke l te planifye, donk Assad Volcy sibi agresyon, ou anvizaje pote plent lajistis, ki swivi? Non, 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 jwèt, monchè, non, se jwèt, m abitye ak bagay sa yo. Se jwèt pou mwen, monchè. Monchè, nou sonje, nan batay. Lè nou sòti nan 29 novanm, lè Fanmi Lavalas vin pa devan anbasad la, nou menm nou te pral Riyèl Vayan, divizyon fèt. Nèg yo te agrese moun sou Channmas. Yo voye pipi sou Moyiz, voye dlo sou Moyiz, se bagay sa. Nou te kouri vin Moyiz, moun nan motosiklèt pou nou fè l sove tèt li. Men si te foul la vrèman, si te pa gen moun ki t ap mouri. Se pa t ka soti. Donk, se kèlke endividi, nan kad byen planifye, ebyen yo di, Assad anonse ke l ap nan mach la, ebyen al atake mesye. Donk, n ap di mesye yo ke lari a, se pou nou, se pou nou tout. E dèt, nou konnen ke yo pè emèjans nouvèl fòs politik sa a k ap monte anndan peyi a. Pi gwo bagay Moïse fè jodi a, se ODEP Ayiti, paske se majorite baz Desalin yo ki ladan l, se majorite bann lòt militan nan Lavalas, nan VUC, nan Inite ki di yo dakò avèk nouvèl oryantasyon politik la jodi a, ki chita sou fòmasyon jèn yo, ki chita sou ankadreman yo, yo pa dakò. Donk, m ap di ke nou p ap fè bak. Dayè, aprèmidi a, nou gen yon reyinyon avèk tout kowòdinasyon nasyonal la pou nou planifye ki direksyon batay la, paske li klè jounen jodi a la, batay lari a, li kraze, e n ap di gen 3 rezon pou batay la ki kraze l. Premyèman, se lefèt ke politik la li pran an otaj revandikasyon sosyal pèp la, le 12 septanm, yon bann moun soti tè a, ebyen gen tèt nèg ki anfle, ki transfòme l an yon mouvman voye Jovenel ale. Nou pa di nou kont voye Jovenel ale, men nou di nou p ap voye Jovenel ale pou Jacques Lafontant vin pran pi bon. Paske nòmalman jodi a pa gen altènativ se lik la. Epi jounen jodi a, nou di dezyèm rezon an, se paske mouvman kraze le 22 septanm, lè nou konnen ke Moïse negosye trèv politik la pou kase mouvman an, e depi lè sa mouvman an li menm l ap bat de lèl, li pa ka reprann. Donk twazyèm rezon an, se paske tou senpleman, tou senpleman nou pa gen altènativ klè pou moun yo wè kote nou prale paske nou mete pa gen pwoblèm. Paske Jovenel deja fè twòp deja pou l ta kite pouvwa a. Bidjè a te sifi. Men sepandan, lè se kounye a se politik politik k ap fèt, e ke nou mete de kote pwoblèm sosyal yo, sa k dayè ou wè jodi a la, ou wè gon mach ki lanse, m ta kapab di, kont la kòripsyon. Lefètke w ap wè estrikti politik, m ta kapab di, ki deja radikalize pozisyon yo, yo pran mouvman an men, ou wè moun yo pa sòti. Moun yo pa sòti paske se nan mouvman sitwayen yo ye. Se sa. Si de twa endividi panse yo ka fè yon plan pou sa, pou kontinye mennen batay sosyal pèp ayisyen an, pou mennen batay ekonomik la, ebyen yo chita di nou p ap fè bak. Vwala an gwo sa k pase, il y a eu plus de peur que de mal. Donk pou evite, paske te kòmanse, paske m wè yon zanmi ki pwòch Moïse ki pran kout pwen nan je, li di a, bagay la kòmanse gate la, li di monchè fò m ale, e misye rele Eddy, e misye nan palman popilè, donk m di a, m ap kite bagay sa rive la, m prefere kite sa. Donk, pou plis presizyon, se pa lapolis ki pran w ki ale avèk ou, se ou ki deside pou ale pou kont ou paske w estime bagay la ka deranje, donk ou pa blese, donk ou sibi agresyon. Wi, m sibi yon tantativ dagresyon de anviwon yon dizèn de nèg ke m konnen trè byen. E mwen m di m abitye a bagay sa yo, donk m pa pè. N ap kontinye batay la. Donk, lapolis efektivman, fò m di w, li klè se lapolis ki deplase avèk nou. Paske vin gon debri afwontman, wòch ap voye, yo vann gon agresyon k ap fèt. M pa vle ke yo pote responsablite nou vin kraze machin moun la. Ebyen, mwen di lapolis pa gen pwoblèm, mennen m pran machin mwen, jès mennen m pran machin mwen ki te a kèlke mèt de Radyo Vizyon 2000, epi m ale. Vwala. Mèsi anpil Assad Volcy. Mèsi. Vwala, se te Assad Volcy ki t ap pote presizyon sou ensidan ki rive talè a nan manifestasyon an. Te dè endividi ke li rive idantifye, ke li di se de pwòch ansyen senatè Moïse Jean Charles e ki ta fè yon tantativ dagresyon sou li e li gen enfòmasyon ke sa te planifye depi lavèy e li menm li presize ke li pa gen blese, li pa blese bò vizaj li jan kolaboratè nou yo te ap eseye presize sa e li di ke se petèt yon lòt zanmi ki te avèk li ki t ap tante pran telefòn epi gen ti rafle. Donk brèf, Assad ki klèman bay ansyen senatè Moïse Jean Charles pote responsabilite sa k pase nan ensidan sa k pase nan manif lan kote gen de moun ke li idantifye ke se de pwòch ansyen senatè Moïse Jean Charles ki ta fè yon tantativ dagresyon sou li nan manif lan. N ap rejwenn Lunie, Lunie Joseph, ki nouvèl?